Mwen kontan ansanm avèk nou aprè midi a, m ap prezante nou Mesye James Lamitier konferansye nou. Gen lòt moun toujou, malerezman m pa pran non. E m ap swete nou atansyon silvouplè. Byenveni. Merci Pascal. Bonsoir tout le monde. C'est un plaisir d'être là avec vous ce soir. Comme Pascal vient de dire, mon nom c'est James Lamitier. Je suis professeur infirmier. Je suis également coordonnateur de cette organisation, comme vous pouvez remarquer. Et moi accompagné de John Richard Ducé, qui c'est mon ami frère, et salut qui est spécial, salutations spéciales à MK qui a fait une bèl vidéo après-midi, hein. Et mettez en nous, salut. Mwen vle remèsye de fason espesyal ekip ki anchaje pou kowòdone yon bèl moman konsa. E mwen vle felisite nou chak tou ki deside jodi a pou nou reyini ansanm pou nou make yon dat, pou nou montre youn lòt ke sèt nou boukle etid klasik nou, nou pa menm kote, men gen posiblite pou ke lavi kontinye nan mitan nou, pou ke lanmou ki te manifeste pandan dèzane konsènan, pou ke lanmou sa a li ankò rete vivan. Deja, m vrèman swete ke nou pral pase yon bon moman ansanm. Mwen swete nou mete nou disponib pou ke moman sa a nou pral pase a li friktye pou nou. Mwen gen yon sijè ke yo te pataje avèk mwen ki.